m gen pwoblèm. Pwoblèm anwo m, pwoblèm anba m, pwoblèm nan ponyèt mwen. Pran yon ti tan pou w gade videyo sa a. Epi ou menm wa di m kisa w panse de videyo sa a. Videyo sa m pote pou nou jodi a fanatik mwen yo, mwen pran videyo sa sou yon live MBS tap fè. Pa bliye, mwen menm tou m renmen gade MBS paske MBS ap fon bon travay sou platfòm nan. Moun ki pa konnen MBS, se bon samariten ki toujou ap ede moun nan vil Mibalè. Ebyen, mwen te ap gade matmwazèl sa a, ki se Nadia. Nadia gen 26 lane. Avèk 26 lane Nadia genyen, depi a laj de 10 an, Nadia eksplike ke Nadia te gen 2 je l ki t ap grate l. Ebyen, lè 2 je Nadia t ap grate Nadia, Nadia t al kot manman l, li te di manman l 2 je l ap grate l anpil. E se konsa manman l te di l, ta sanble se swè ki tonbe nan zye l. Ebyen, Nadia te al lopital, lopital te di Nadia menm bagay la. Men pa bliye, nou konnen Ayiti, sa ki rele doktè, espesyalis la, li prèske pa egziste pou malere. Ebyen, se konsa, Nadia vin rive pèdi 2 je l. Nadia vin pa ka wè nan 2 je l. Lè m t ap tande Nadia, dlo t ap koule nan zye m. M te santi m te vle toufe nan moman an paske m santi m te gen pwoblèm. E pwoblèm mwen te genyen se paske Nadia ap eksplike li te arive jwenn yon mesye ki te dakò pou te fè vi ansanm avèk li. Mesye a fè Nadia kado 2 bèl pitit. E nan 2 bèl pitit mesye a fè Nadia kado a, mesye a te rive pa t viv pandan yon bout tan, mesye a te vin mouri. Li kite Nadia pou kont li. E se konsa Nadia ap eksplike pito se li menm ki te mouri, men mari a te rete ap viv. Paske mari a te gen 2 men, li te gen 2 je, li te kapab pran swen timoun yo. Nan istwa kote sa pral pi tèrib la, Nadia fè konnen ke lè li gen règ li, oubyen li gen peryòd li, moun ki konn sa trè byen yo, si l pa pase men l pou l pran sant, li pa ka konnen li gen peryòd li. E lè sa rive, se malere, se vwazinaj ki alantou l ki ede l jwenn yon kotèks pou kapab sipòte l. Kote istwa pral pi tèrib toujou, Nadia depi maten l poko manje, live wap gade a l te 6 è. Epi se konsa, Nadia ap fè konnen gen jèn gason ki konn kenbe l, ki konn fè kidnapin sou li. E lè yo fè kidnapin sou li, li te panse yo tap ba l yon èd, yo tap ede l, men yo pat janm ede l. E Nadia ta pral jwenn sekou avèk jèn gason sa yo a, se paske l te pale avèk chèf seksyon kote l ap viv la. Èske w pa santi istwa sa touche w tou? Ou menm k ap viv, ki egziste, Bondye ba w de je, Bondye ba w de pye. E yon peyi malgre w gen de je, w gen de pye, ou pa ka viv vre. Ou pa ka viv avèk kidnapin, Ou pa ka viv avèk kriz politik, ou pa ka viv avèk grangou. Leta peyi a bliye si peyi a egziste. Li bliye si malere sa yo egziste, si moun ki pa kapab yo egziste. Nou gon opozisyon k tèlman santi, tèlman k bay movè odè nan nen moun, nan nen etranje yo, nan nen vrazin nan, Opozisyon sa a avèk pouvra sa a tèlman bay move sant, nou di nou pa kapab ankò. Lè m t ap tande istwa Nadia, m te di waw, m pa ka pa pataje istwa sa ansanm avèk nou. Ebyen pa bliye ou sou chanèl PQV Holden, ki se pli ke venkè, multi sèvis, òd e pwogrè. Pa bliye, pataje. Epi abòne avèk paj la. Nap toujou pote plis video pou ou. Merci beaucoup paske wap ede nou fè travay la. Bèt yo fè la pa pay bannann rele panno. Silvouplè, fè m kado yon bagay pou m viv. Silvouplè, silvouplè, fè m kado yon bagay pou m viv. E nou mande moun ki la yo mezanmi jan nou zo la ede nou.